kay. Alò, se t on ti kout enpwovizasyon, jan m di nou, se te pou nou, medam, pou plezi nou, paske m konnen lè n rive nan lakay nou la, se lòt bagay nou pral panse. Men, pou le moman, m santi ke nou detandi e sa fè m plezi. Avan nou pase nan dènye etap lan, se prezidant lan ki pral sèvi nou tab. Fanm, nou se fanm potomitan. Nou bouke, nou bouke ak vyolans, vyolans fizik, vyolans sosyal, nou bouke ak tout vyolans. N ap mande pou yo bay tout fanm enpòtans yo nan sosyete a, enpòtans yo nan tout sa k ap fèt, kit nan politik, kit nan sa l ye, paske nou gen enpòtans menm jan nou gen enpòtans nan kay, pou nou lave, pou nou fè manje, pou nou fè tout bagay, se konsa tou nou gen enpòtans nou nan sosyete a, nan politik, nan kèlkeswa sa l ye a. N ap mande pou yo bay fanm yo valè yo, pou yo ba yo enpòtans yo nan sosyete a. Se sa n ap mande, n ap di tout fanm yo fòs, kouraj! Men ou menm ki prezante kòm prezidant òganizasyon an, èske ou pa gen mesaj pou lòt fanm yo ki ta bezwen antre nan òganizasyon, paske se yon bèl òganizasyon, nou òganize nou byen, nou pran lari, nou fè bèl aktivite. Èske ou pa gen mesaj pou lòt fanm ki nan twazyèm nan? Mesaj nou gen pou lòt fanm ki nan twazyèm nan, nou reyini chak dènye vandredi, n ap di tout fanm pa ret chita lakay ou tankou chak jou pou ret chita, w ap lave, w ap fè manje, yon jou tou fò w vin yon kote pou w aprann, paske se pa tout moun ki konnen tout sa k gen. Gen de bagay se lè nou reyini, nou ap konnen kisa yo pa dwe fè nou, paske gen yon bagay yon moun konn di w ak bouch li se yon vyolans li ye. Men imedyatman nou reyini antre nou, moun ki gen konesans ki pi wo pase nou ap di nou, lè sa n ap konnen lè moun nan di nou yon pawòl ak bouch li se yon vyolans. Se pa sèlman lè yon moun ba w yon kou, lè yon moun tire yon bagay sou w li blese w li se vyolans. Men gen de fwa moun nan ka di w yon pawòl a bouch li, li se yon vyòl tou. Sa vle di, kèlkeswa moun ki nan twazyèm nan, ka toujou vini ansanm avèk nou pou nou reyini, nou bay blag, nou pale sa ki enpòtan tou. Epi n ap tann chak moun nan reyinyon nou, nou reyini chak dènye vandredi. Depi kilè òganizasyon sa fonde? E òganizasyon pral gen 2 zan. 4 sektanm pral ba l 2 zan. Sa vle di, 2 zan sa nou reyalize anpil bagay. Non pa w se? Non pa m se Saint-Imé Elizabeth. Ok, mèsi. Nou chanje. Laprès salye w. Pale foulay. Fanm!